Coucou mes amours, kòman nou ye? M espere nou tout anfòm. E jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou. E avan m kòmanse videyo sa, m ap di nou tout mèsi ki te deja abòne ak chanèl la, ki like, e ki kite yon kòmantè pou nou. Nou di yon gwo, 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 gwo mèsi pou sa. Mèsi tou ou menm ki te pataje videyo ak yon zanmi w, ak yon fanmi w, ki te pataje sou Facebook tou, nou di w yon gran mèsi pou sa. E n ap di w ankò, si w nouvo sou chanèl la, ou poko abòne ak chanèl la, pa neglije fè sa. Kite yon like pou nou, kite yon kòmantè pou nou, di nou sa w pa renmen, sa w renmen osi. E n ap di w yon gran mèsi pou sa, paske w pral fè sa, paske w pral abòne ak chanèl la, ou p ap regrèt. Epi tou, sa w ap tann kounye a tou, ou pa tou abòne? Tou abòne! Tou abòne avè nou, si se videyo sa w pi renmen, si se videyo sa ki rive sou ou pou w abòne, tou abòne. Abòne avè m, ou p ap regrèt. Videyo m pote pou nou jodi a, se kèk siy dwòl, kèk siy, kòman m te ka di sa, kèk siy biza ki egziste lakay yon fanm ki ansent. E siy sa yo m pral bay yo tou, si ou menm ou viv eksperyans sa deja oubyen si w ansent, ou kapab di nou tou nan yon kòmantè kòman ou konn santi w, ki siy diferan ou konn gen lakay ou lè w ansent. Men m pote 10 sèlman pou nou jodi a, pi devan m ap pote plis pou nou. Premye siy kay yon fanm ansent, ou kab tande l di konsa, Ooh, m pa ka pran sant sa sou w non, avanse, pa fè sèks sou ou, twò santi bon. M pa ka pran sant li, fè bak, fè bak, fè bak, fè bak. M pa ka pran sant li. M pa konnen si w konn konsa tou, ou ka di m si w konn konsa, oubyen si w pa konn konsa. Men m konnen le pli souvan, medam yo toujou konsa, yo toujou pa ka pran sant pafen sou moun, lè moun nan twò santi bon. Konsa tou gen moun tou, moun nan konn santi bon, yo plis vle pou yo avanse anba moun nan plis pou yo ka plis pran sant santi bon an. Gen moun ki ansent konsa, men li pi fasil, li pi fasil pou moun nan pa ka pran sant ki twò santi bon an. Li pi fasil. Dezyèm bagay ankò, yo toujou di konsa, ouh, bagay sa twò lèd devan m. M pa ka gade l, retire l, retire l, retire l. Pa egzanp, ou kapab fann yon papay oubyen ou fann yon grenadya, ou konnen grenn yo ki anndan nan grenn yo yon ti jan parèt, yon ti jan biza, yon ti jan lèd. Ou ka tande fi a di, m pa ka gade grenn yo, m pa ka gade grenn yo. Retire, m pa ka gade grenn yo. Retire l devan m nan, m pa ka gade. Sa e pa fòt yo. E timoun nan ki fè moun nan sa, ki fè moun nan pa ka gade l. Gen lòt bagay toujou moun nan konn pa ka gade. Gen anpil lòt bagay ki lèd toujou moun nan pa ka gade. Twazyèm bagay, si w konsa, ou ka kite nan kòmantè, ou ka di m si w viv eksperyans sa deja. Twazyèm bagay ou ka tande l di konsa, si l gen mari ap viv nan kay avè l oubyen si mari a pa abite twò lwen l, ou ka tande l di, m pa ka wè mesye sa devan m, m pa ka gade l, m pa vle wè l, san m pa al avè l, m pa ka gade. E pa fòt modèl la konsa mesye, se nou menm ki pou toujou sipòte yo. E pa fòt yo paske se timoun nan, se vant lan ki fè l sa. E pa fòt li. Gen fi tou ki toujou plis, kòman m te ka di sa? Ki toujou vle rete bò kote mari l. Ou wè sa m ap di w la? E anba vant mari l, li vle toujou rete pou l ap pran chalè mari l. Men gen fi tou ki pa vle wè nèg la devan l pou jis 9 mwa, pou jis li akouche. Li pa ka gade nèg la devan l, gen fi ki konsa. Ou ka wè tou, katriyèm siy, ou ka wè tou, li toujou pa santi l alèz pou l manje nan foul moun, swa pou l chita sou tab pou l manje a moun. Li toujou vle, fò l ta lage kò l nan yon ti kwen, oubyen fò l ta jwenn yon kote pou l apiye, pou l santi l pi alèz lè l ap manje. Li pa santi l alèz pou l manje sou tab a plizyè moun, li pa santi l alèz. Sa se toujou vant lan ki fè sa. Si w viv eksperyans sa tou, ou ka kite yon kòmantè pou nou, pou di nou si w viv sa deja, oubyen si w pa viv sa tou. Senkyèm bagay, ou ka wè, si l ap fè manje, li toujou di konsa, m pa ka pran sant epis la, m pa ka fè manje a epis. Oubyen fòk se lè manje a gentan bouyi pou l met epis la, paske l pa ka pran sant lè epis la ap fri nan lwil la. Li pa ka pran sant grès la, grès epis la, fwi a, li pa ka pran sant li. E toujou ansent la, gwosès la ki fè l sa, ki fè l pa ka pran sant lan. Sizyèmman, gen fi ki pa renmen benyen lè l ansent. Ou ka wè gen, se nan dlo pou l rete tout nannuit, l ap benyen, tout nannuit li santi chalè, li santi l anvi benyen. Gen fi tou ki pa zanmi dlo. Benyen an s on traka pou li, benyen an s on pwoblèm pou li, li p ap benyen. Eskize m wi medam, m pa di jwe m ap jwe nou non. Alò se siy yo m ap prezante nou, wè sa m ap di la. Yo pa renmen benyen ditou. Dlo a s on doulè, s on maladi li ye pou li, li p ap benyen. Men konsa tou, gen, se nan dlo a pou l rete, se la l santi l alèz. E la l santi l pi byen nan dlo a. Men gen fi tou. Setyèm siy, setyèm bagay ki egziste lakay anpil, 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 anpil fi ansent. Yo toujou renmen rete san kilòt. M pa konn si w konsa, si w viv eksperyans sa deja. Yo toujou renmen rete san kilòt. Se san kilòt la yo santi yo pi alèz, yo santi yo pi byen. Lè konsa nou menm mari yo, e nou menm ki pou toujou ap sipòte yo, tolere yo, mete nou plis konprann yo, wè sa m ap di nou. Pou yo menm pou yo pa santi yo ti jan diferan, pou yo pa santi yo toujou yon ti jan nwi ak kò yo. Paske lè w ansent lè w se yon lòt moun, ou vin viv yon ti jan diferan, ou santi w nan yon lòt mond. Ou santi w pa menm moun nan ankò. Si w gen yon moun ki pa konprann ou, ki, kòman m te ka di sa, ki pa mete l nan sans ou pou l konprann ou, pou l panse, pou l konnen se ansent lan ki fè w sa, ay, w ap soufri anpil. Men, si mari w konprann ou, si l mete l nan sans ou, w ap pase yon bon moman, yon bon 9 mwa, w wè sa m ap di w la? Nevyèmman, genyen ki, non, uityèmman, genyen ki toujou renmen pale anpil. W ap wè moun nan toujou pale anpil. Nenpòt ti bagay, li pale, li pale, li pale, li pale, li pale. Oubyen li santi li nève. Li toujou santi, kòman m te ka di sa, li eksite fasil. Genyen konsa yo ye. Konsa tou, ou ka jwenn tou gen ki byen kalm. Tout bagay, li sipòte, li toujou dousman, li toujou ap pale, men li pi fasil pou w toujou jwenn yo pale anpil. Wè, li pi fasil pou toujou jwenn fi a pale anpil. Nevyèmman, w ap jwenn gen ki pa renmen fè sèks. An bon kreyòl ki pa renmen fè bagay. E gran timoun nou ye, nou konprann. Yo pa renmen fè bagay, yo pa twò, yo pa twò kole sou nèg la. Yo pa alèz a bagay sa pandan yo ansent la. Men gen tou ki tèlman cho pandan yo ansent la, se chak jou, chak jou, chak jou. Kòm te ka di, depi yo wè nèg la, se baton chokola. Depi yo wè nèg la, baton chokola. Ba yo baton. Men gen tou ki pa alèz ditou, ditou pou yo fè sèks pandan yo ansent la. Mwen menm viv eksperyans sa deja. Si w viv eksperyans sa deja tou, ou ka kite l nan kòmantè pou nou, pou di nou si w viv eksperyans sa deja. Dizyèm siy ki egziste kay yon fi ki ansent, ou ka wè li vin yon ti jan tounen tankou ti bebe. Ou ka wè l met yon bagay la, san moun te retire l, li santi se yon gwo pwoblèm pou li, se yon gwo mal moun nan fè l. Moun nan retire sa l te mete a, se yon mal moun nan fè l. Oubyen tou, ou ka wè l di, wi, sa m anvi manje, sa m vle manje jodi a. Ou degaje w, ou bay moun nan sa l anvi manje a, wi. Kou pote l ba li, non, e pa sa m te bezwen, ban mwen lòt pito. E sa m te vle, e pa t sa m te di w. E pa sa m renmen, e pa sa m vle. Tandike li menm ki di w sa l vle. Lè konsa, se toujou gwosès la ki rann moun nan konsa. Ou menm ki pwòch moun sa, si w pa mari moun nan, w ap viv nan kay la avè l, ou sipoze toujou mete w nan sans moun sa pou konprann li, pou l ka santi li menm li nan yon anbyans ki nòmal, pou l ka santi l byen. Ou wè sa m ap di w la? Alò, se ti videyo sa m te pote pou nou, se 10 siy biza ki egziste kay yon fanm ki ansent m te pote pou nou jodi a. Kòm m di nou deja, si nou viv eksperyans sa deja, si sa rive nou deja, nou menm ki ansent deja, nou ka kite sa nan kòmantè pou nou di m si sa rive nou deja. Ti konsèy m ap pote pou nou tou, pa bliye lave men nou souvan, Pase alkòl nan men nou. Pa neglije itilize mas lè n ap sòti, lè n ap rantre nan foul moun. Evite foul moun tou. E pou pi fasil, si nou ka rete lakay nou, kòm se pa yon bagay ki osi fasil, si nou ka rete lakay nou, rete lakay nou, yon fason pou nou kapab pwoteje plis. E mèsi paske w te pran ti tan pou te gade ti videyo sa avè m. Mèsi tou paske lè w fin gade videyo sa, w ap abòne, w ap like, w ap pataje videyo sa pou nou. Se sa sèlman m te pote pou nou jodi a. Tchao!